Yon seri de bagay m ap wè, m pa konn pouki m ap wè yo non. Yon seri de bagay m ap wè, m pa konn pouki m ap wè yo. Imajine w m tèlman grangou m sot kay vwazin nan, li pa ban m anyen. Li pa ban m anyen anyen w konnen. Se pa janm pale de lòt bagay, de bagay manje. Lè se pa tripotay, se yon bagay manje menn. Yo, sa k pase w menn? Yo, e grangou m grangou wi menn. Ah monchè menn. Gad on nèg mesye, grangou m grangou wi. Steven, sa telefòn mwen ap fè nan men w? Oh, telefòn ou an pa ka nan men m menn. Ou gon jan, ou sou moun, ou sou moun menn. M pa ka sipòte w vre non menn. Ou pa konnen telefòn. Si l sone la, ba, fò, tout moun, ou pa konnen tout moun gon moun ki sou tèt yo menn. Baz. Sa di m ka pran apèl la pou ou monchè. Baz, sa rele pòtab. E wè pòtab se yon bagay pèsonèl li ye. Se vi prive yon moun ki nan sa. Vi prive yon moun ki nan sa. Telefòn mwen pa ka nan men w tout tan. Monchè, an nou bay vag. M al pase la. Lè w te gen pa w la, m pa t ka mande. M al pase la. Lè w mande m wifi m pa ba ou l. Ann pwopoz ou la. E bagay ki pi enpòtan menn. Gon bagay m di w wi. E ou wè la, gon machann konnen m t achte yon vyann. E samdi pase anwo. Depi w ta wè, on patnè k tankou fanm nan wi menn. Kiyès? Joni? Wi, patnè machann kwis poul la. Monchè, depi w ta wè misye vin frape baryè a, swa w di m pa la, men m pa konn sa m ta fè menn. Kiyès pou m di m pa la? Lè w t achte vyann ou an te bon mwen zanmi? E bagay visye sa. Ou pa t ap boure nan vyann nan la? Mwen menm? E pa t nan vyann toutrèl la w te bon mwen? Ou te bon m nan vyann poul la? Sa, moun isit an gran mesye, gad jan moun yo frape baryè a. Yo ka frape baryè a zanmi, ou dwe. Ou dwe ou p ap peye. Fò yo frape baryè a. Pale twò fò. Pa pale. Jis kot moun nan ap frape a, kòman l ap fè tande? Mande. Al mande kiyès menm. Kiyès? Machann vyann nan tande frè m pral gade pou mwen. Kisa w gen? Machann vyann nan wi menm. Sa w gen? Fon ti tann mwen baz, m ap vini. Steven, gon bagay m te bliye di w menm. Kisa l ye la? Monchè, èske w konnen m gon maladi menm m te fè menm, men m pa t janm di w sa menm. Men, m t al kay doktè, doktè di m. Ou te gentan fè maladi? Tande, doktè di m pa t gen twò lontan, men genlè, jan m wè bagay yo la menm. Ou te gentan fè maladi, epi kòman w pral fè peye kòb vyann nan? Kòman w pral fè peye moun yo? Gad on nèg mesye, bon men ni frenk. Sa vle di m ou mouri la? Men radòt. Mwen m pral ouvè. Yo! Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Yo zanmi, zanmi. Wè, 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 wè pwoblèm, wè pwoblèm. Wè pwoblèm, men gade, wè, wè men misye gentan mouri la menn. Men misye gentan mouri. Men kaka, sa misye gen la? Misye mouri. Misye mouri baz. Misye te fè on maladi menn. Misye dwe m wi menn, misye gen konbyen tan? Eben li mèt dwe menn, zanmi vin chita la pou nou konn sa n ap fè. Kèt, men ni wè, men gon mesaj ki moute. Men, wè, yo te aplike pou misye, yo te aplike pou misye, men mesaj la moute la, wè. Men ni, sa vle di misye bon. Men ni wi, wi. De kisa w pale la? Yo te aplike pou ou menn, men yo reponn ou wi menn. M panse misye te mouri. Men ni, men yo reponn ou wi. Kat figi pou yo reponn mwen menn epi pou kenbe bagay la. Ebyen kisa pou m te fè pou ou? Bon ou mouri menn, sa w te vle m fè pou ou? Lè pou fè fout enbesil konsa, ou wè m apwouve menn, ou pa t ka annik rele m di m apwouve menn, pandan m atè a. Ebyen ki demele m sa, ou mouri sa, e pa vwayaj ou vwayaje? Mouri sa la, ou pa, vwayaj sa w fè la, ou pa peye tikè non, men lòt vwayaj sa, e tikè ou pral peye, ou te mouri. Monchè, misye, gade, patnè m, patnè m, patnè m, ban m di w yon bagay. M konnen m dwe w yon kòb vyann, pa vre? Kòb vyann nan m dwe w la, ou konn sa w ap fè m mwen? Ou pa bezwen fè la. Ou wè la, m apwouve la, frè m. Se vouzan pou nou tande regle bagay. Ou wè la, ou wè la, m apwouve, frè m. M apwouve, ou wè la, m ap peye w an ameriken. Lòt semèn nan la, m ap voye kòb la ba ou. Ou konnen ou ban m plizyè Ou pa bezwen fè monchè. Biden rele m la, m konnen ka ale. Ou tande frè m? Mesye. Baba!